Hello guys, kòman nou ye? Se Fred ki ansanm avè nou. E se toujou yon plezi pou m pote ti videyo sa yo pou nou, e pou mwen ka update nou sou egzakteman sa ki ap pase nan peyi an. E then pou moun ki ap fè konesans ansanm avè m pou la premyè fwa, mwen menm se yon realtor nan Florid, mwen menm se yon tax preparer, and then mwen menm se yon credit repair expert, kidonk nenpòt pwoblèm ou gen nan kredi w, mwen kapab ede w, e tax lan, tax season, right? Tax season ap rive. E yonn nan bagay mwen bezwen di nou de tax, paske nou pral pale anpil bagay de tax jodi an. Tax season pral rive, rete 2 mwa pou ane an fini, right? So nou nan 10èm mwa, apre rete novanm, desanm, and then nou pral nan 2022. Lè ou pral fè tax ou ane an, make sure ke ou fè tax ou avèk yon moun ofis li ouvè pandan tout ane an. M ap redi l ankò. Make sure ke ou fè tax ou avèk yon moun ofis li ouvè pandan tout ane an. Spesyalman, si ou gen bagay imigrasyon w ap regle. Kote ke gen anpil moun se sèlman lè tax season yo fè tax, epi lè tax season rive, I mean, lè tax season fini, ou pa tande yo, epi ou gen papye imigrasyon w ap regle, yo voye mande w kopi tax ou, yo voye mande w seri de bagay de tax ou pa ka jwenn li. Espesyalman si w ap achte kay tou, right? So, ou bezwen fè tax ou avèk yon moun, nenpòt ofis li ouvè 365 jou, yon moun ke ou ka jwenn, yon moun ke ou ka fè konfyans, pa lage tax ou nenpòt ki moun. So, si w bezwen fè tax ou, ou gentan konnen ki moun li ye, kontakte m paske tax season pral rive. Lòt bagay ankò, si w bezwen achte kay, mwen la pou nou. Guys, mwen pote dènye update yo pou nou. M te di nou, lè m sot Texas, fò m fon kout pye Washington, Sterling kòman w ye? Fò m fon kout pye Washington, men Ketia, tout moun yo gentan la, e nou gentan konnen moun sa yo, kisa ou pral fè, se share ou pral share live lan, paske m pote anpil enfòmasyon pou nou. Tag yon moun anba live lan, paske m gen bon enfòmasyon, bon bon enfòmasyon. Paske m t al Washington e maten an m vini. Paske nou konnen, m t al Texas, e m te di nou sa, m te garanti nou, m te di, guys, listen, m pa ka te Texas epi pou m ap ban nou sa k ap pase Washington. Paske fòk mwen pran tan m pou m al Washington, pou m pale avèk moun m bezwen pale yo, pou m konnen egzakteman kisa k ap fèt, paske gen stimulus deyò an. Ou ka konprann sa m vle di w lan, e gen kòb deyò an, guys. Guys, listen. Share live lan paske gen lajan ki fèk tonbe, konbyen kòb li ye, ki moun ki kalifye pou li. Child tax credit lan, gen moun ki gen pwoblèm avè l, gen moun ki kòmanse ap bon, bon, ben yo anpil, guys. Share live lan, an nou kòmanse avèk child tax credit lan. Konbyen nan nou? Konbyen nan nou? Gen moun ki di Fred ou kòmanse twò vit paske bagay yo fò m gentan sitiye m Fred. Gen moun ki di se Fred se nan gwo televizyon m gade w. Fòk mwen gentan konekte telefòn mwen ansanm avèk televizyon an paske pou m gade w, paske bagay yo ap di an se bagay ki enpòtan, tout kay lan bezwen tande l. E m pap fè live sèlman pou mwen, m bezwen fè live pou tout moun vin tande l. So yon moun tag yon lòt moun, di moun men Fred live, men Fred ap pale de stimulus check lan, e dènye update yo ki genyen yo, ki konbyen kòb y ap bay, ki moun ki kalifye pou yo. Gen lajan, tag yon moun, di moun nan vini la a. Paske Fred live, e share live lan pou tout moun ka tande, paske m bezwen pou tout moun konnen sa k ap fèt. Avan m pale de stimulus, lajan ki genyen, atchè, gen moun ki poko resevwa kòb yo, kòb timoun yo, gen moun ki poko resevwa. M ap vini sou li pita, paske m t al Washington, m t al de enfòmasyon pou nou. Èske nou pa t voye m? Paske m toujou di nou sa, lè nou voye star anba live lan, star nou voye anba live lan, se pa yon kòb nou just voye ba Fred konsa konsa. Fred itilize lajan sa pou good use. Fred itilize lajan sa pou l bay, pou l pote bon enfòmasyon pou nou. E Fred itilize lajan nou voye yo pou l fè humanitarian, pou l bay, pou l fè humanitarian work. Paske nou ka remake Fred, se dènyèman, Fred te Texas. Se kòb star nou yo wi, ban m tou di nou sa. Pa ban m kredi pou anyen m fè. Tout sa m fè se akoz de nou menm. Ou menm ki toujou voye star anba live sa la a. Ebyen, se kòb ou an m te pran wi, m t al ede moun Texas yo. M tou di nou sa. Lè yon moun ou voye 50 star, ou voye 1000 star, ou voye 3000 star anba live lan, kòb sa yo, Fred mete yo yon kote. E Fred ka ba w rapò sou tout kòb sa w ap voye stars yo. Paske lè w voye stars yo, se pa nan bank account Fred, e pa yo ale. Yo ale sou bank account Fred, se vre, men Fred itilize lajan yo pou yon good cause. E se lajan sa yo, si nou wè m t al fè yon jès Texas, paske m te bezwen rete tann pou m te di nou sa, si nou wè m ka rive Texas, m fè yon jès ansanm avèk moun yo, si w toujou anba live mwen, ou patisipe, ou bay tou. Ou pa te bezwen lonje yon anvlòp ba yon moun oubyen nenpòt bagay, men Fred te la, Fred te fè l pou ou. Paske ou menm ou se yon moun, pandan tout ane an, w ap sipòte sa k ap fèt lan, ou toujou nan voye star anba live lan. E m ap di nou ankò, tout moun k ap voye star anba live lan, nou mèt kontinye fè l. Paske mwen menm m garanti nou, li prale nan yon good cause. Se yon frè l pral ede, se yon sè l pral ede. An nou kite sa la. Bon, fò nou pale de tout bagay. 29 ki sot pase la, se anivèsè m li te ye. So gen anpil moun la ki pa te di m happy birthday. M fache. I pa ka anivèsè m pou vini la pou pa di m Fred happy birthday, paske ou pa te gentan di m happy birthday. Bon, jan n ap pale la, men, granmoun ap antre vre, an gran jan la. Wi, anivèsè m pase, moun pa rele m pou yo di m Fred happy birthday. Sa demontre nou pa fin renmen m tout bon. M pa ka konprann bagay sa. Nou, anivèsè m te rive, nou pa di happy birthday Fred, bagay sa fè m on ti jan jalou. Men bagay ki gen, guys, an nou pale bagay serye kounye a la. Bagay serye k ap pale. Anivèsè m pase, li gentan pase, pase nèt. An nou fokis sou yon lòt bagay. Men sa k genyen la, guys. An nou pale de moun Texas, de moun k ap vini yo avan. Mezanmi, apa m wè Fox News di konsa, gen 85 mil moun ki nan wout k ap vini, ki kote? Mezanmi, bagay sa a, m pa ka konprann li, paske yo di 85 mil moun. Malgre sa nou te wè k te fèt anba pon Del Rio, Texas lan, ebyen, yo di gen 85 mil moun, 85 mil! Moun yo ki te lòt bò, se 20 mil yo te ye. Gen moun ki di se 12 mil, bon, se 20 mil yo te ye. Bon, pou 85 ap vini, ki kote y ap vini? Mezanmi, malgre y ap depòte moun, malgre Ameriken fache, malgre y ap kale moun, gen moun k ap pran baton sou fwontyè an, enben gen moun ki di mwen menm, mwen p ap rete, fòk mwen rive. Moun yo di yon konba rete yon konba, mwen nan wout m ap vini. Mezanmi, si m ta ban nou konsèy, mezanmi, vini Etazini kounye a la a, li pa favorab. M ka di w a 95 pousan chans ou p ap rive. Paske, ban m di nou yon ti koze. M te di l nan yon live deja. Moun yo ki vini yo, yo bare pòt oubyen yo bouche tou pou anpil lòt moun. Mwen te di l nan yon live, nou pa t konprann kisa m t ap di an. Paske lè moun nan vini, li esplike tout trajè li fè, ki wout li fè, ki mòn li moute, ki mòn li desann. Ameriken ap pran not. Paske Ameriken pa vle parèt sal nan je moun. Ameriken pa renmen, ou wè Ameriken, men kisa Ameriken ye. Ou wè si yo konnen yon peyi ap ba yo pwoblèm, yo pa kite w vin nan peyi yo pou gentan ba w pwoblèm, depi nan peyi, depi nan peyi w, y al stope w. Se nan sa yo pi fò. Nou konn tande yo al, nou konn tande, y al nan tèl peyi, y al envade tèl peyi, paske yo wè peyi sa tounen yon menas. Anvan peyi an vin atake yo, yo al atake peyi an. Ebyen, se konsa Ameriken ye. Yo pa vle parèt lèd nan figi lemond. So, ou gen pou wè, kwè m si nou vle, espesyalman avèk sa Fox News di an, yo pwal chèche konnen ki wout moun sa yo fè, kote moun sa yo pase, pou yo kapab al stope moun yo depi nan sous lan. Sa vle di, moun yo k ap vini yo, nou ka pa gen chans wè yo anba pon Texas ankò. E Ameriken gon jan, si l konnen se yon peyi k ap fè moun yo pase, li pral kòmanse mete sanksyon sou peyi sa. Nou gen pou nou wè, paske moun yo di yo pase Panama. Nou gen pou nou wè yon sòt de presyon gouvènman Kanada pral kòmanse gen sou, I mean, gouvènman Panama pral kòmanse gen sou yo. Nou pral wè kòmanse yon sòt de presyon prezidan Meksik lan pral kòmanse gen sou li, gouvènman meksiken an pral gen sou li, paske se la yo pase, e Ameriken pa vle moun yo rive nan fwontyè l pou l look bad. Sa vle di, 85 moun k ap tande yo, m konnen nou gade Fred anpil, e m renmen nou anpil. Bagay yo p ap fasil. Ou wè gwoup moun ki gen chans ki antre yo, li pa t fasil pou yo. Ou menm tou ki sou wout lan kounye a k ap vini, bagay yo plis p ap fasil toujou. Antouka, an nou pale de lajan timoun yo, paske n ap pale de lajan taks kounye a la. Konbyen kòb li ye, Fred? Fred, m tande gen, mezanmi, jodi an premye oktòb. Daprè sa ki te sòti, nou konnen ti kòb la vini chak 15 nan chak mwa. Kidonk, le 15 oktòb, ou mèt pare tann kòb ou ap vini. Sa k te pase semèn, mwa pase? Gen anpil moun ki pa te jwenn kòb lan. E gen anpil moun ki jwenn kòb lan nan ta. E gen anpil moun ki te fè direct deposit pou lajan timoun yo. Yo pa jwenn kòb lan. Se nan mail yo voye kòb lan ba yo. Ebyen, gen rezon pou sa. IRS di konsa yo te fè yon erè. E y ap travay pou erè an pa rive. Paske guys, bagay yo vin confuse nan men yo. Ban m ban nou sa k vin rive. Timoun! M ap ban nou bon bagay. Se enfòmasyon nou vin chèche. M ap ban nou enfòmasyon. Gen timoun, paske nou konnen ki jan bagay lan te ye. Depi yon timoun gen anba 6 an, timoun sa ap jwenn 250 dola. Si yon timoun gen 6 an and up to 17, timoun sa ap gen 300 dola. Men, sistèm nan, akoz nou konnen gen timoun k ap granmoun, bon, fò m di bagay lan konsa, gen timoun k ap granmoun chak mwa. So, akoz gen timoun k ap granmoun chak mwa, sistèm nan oblije ap disqualify moun, pa egzanp, timoun ki gen 17 an yo, y ap vin gen 18 an. Konsa tou timoun ki gen 5 an yo, y ap vin gen 6 an. Sa vle di, amount lan pa menm. E gen moun, yo te voye kòb ba yo, lè sistèm nan vin reyajiste tout bagay, yo di, e non, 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 non. Nou te voye 300 dola pou moun sa, men moun sa, timoun li an te gentan gen 6 an nan lè nou te voye l lan, fò nou rekalkile bagay yo. Konbyen nan nou ki resevwa mail? Ou fò m di nou sa. Paske gen anpil nan nou ki resevwa yon depo mail IRS voye ban nou. Nou pa bezwen fè kè sote. Wi. Konbyen nan nou ki resevwa Anpil nan nou resevwa lèt, ebyen lèt sa yo, kisa lèt sa yo di? Lèt sa yo di swa ou dwe, oubyen IRS dwe w, oubyen gen kòb ou pral remèt. Si nou resevwa lèt sa yo, leve men nou anlè, paske gen anpil nan nou ki resevwa lèt yo. Men nou pa bezwen fokis sou lèt yo sèlman. Gen kòb ki vini nan mail tou. Anpil nan nou ki pa te resevwa direct deposit lan, IRS di wi m konnen m te fè yon erè, wi eskize m. Men m ap fè tout efò pou kòb lan vini nan chèk jan nou te resevwa, jan nou te jwenn li an. E yo voye seri de lèt tou, yo tou di w enfòmasyon w te gen direct deposit lan, li ka pa nan sistèm nan ankò. Yo di w konsa, ale sou sistèm nan, re-anrejistre pou w ka resevwa direct deposit ankò. Wi, m pale avè yo yè. Paske yè m te Washington yè. Lè m di gen anpil moun anba live lan ke, lè m ap fè live gen anpil moun k ap di m Fred, m poko resevwa kòb. Yo di non Fred, m te gentan poste l, m te gentan mete l sou Twitter, m te di moun yo, fè yon ti poze pou mwen, paske m gentan konnen gen erè k fèt, m ap korije erè yo. So ou menm ki gen lajan timoun pou semèn sa a, k ap vini an, le 15, ou wè w poko resevwa l, si w wè w pa resevwa l direct deposit, ale nan mailbox ou ap resevwa l. Lòt bagay m bezwen konnen, m bezwen ban nou dat. Lè pou fè l, ou gen until le 4 mwa sa a pou update enfòmasyon bank account ou. Tande byen sa m di nou an paske m pa vle pou nou confuse. Paske m pa vin bay kenn enfòmasyon la pou m confuse nou. Kòb timoun yo, si w wè ou te resevwa chèk, tande byen wi, si w te resevwa chèk mwa pase e ou te vle direct deposit, ou gen until le 4 mwa sa a la a pou fè l, le 4. Sa vle di jodi an premye, ou gen demen, ou gen aprè demen, ou gen le 4 pou update enfòmasyon timoun yo pou kòb lan ka vini direct deposit. San sa se yon lòt chèk w ap resevwa ankò. Èske nou konprann sa m di nou an? Ou menm ki pa t, mwen gen anpil bagay m pral pale, ou menm ki deside ou pa vle resevwa kòb la ankò, ou gen 3 jou avan kòb lan vini pou di m pa bezwen kòb lan ankò. Mezanmi gen anpil moun k ap pale m de kòb lan. Wè, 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 men wè, men Jasmine di yo fè yon deposit 650 dola pa erè. Gen anpil moun ki resevwa kòb pa erè, guys. E sa k fè m di gon lèt IRS voye, pa ret tann lèt lan. Gen anpil nan nou ki dwe. Yo pral regle sa avè nou nan taks. An nou kite sa, paske gon lòt bagay m pral pale ansanm avè nou. Lajan nou wè y ap vide ban nou konsa pou timoun yo, nou mèt pare tann lè taks sezon rive pou yo kòmanse pran nan kòb, pran nan kòb taks ou pral fè. Ban m di nou byen, paske chak lè m di nou sa, m vle pou nou tande, paske m pa vle pou nou vin avèk bout baton nan ofis lan pou nou vin bat mwen pandan sezon taks. Pou nou di Fred m pa fè lajan. Kite m tou di nou sa la, kounya la, paske m pa ka pran baton. Paske m konnen kijan nou ye, lè nou vin nan ofis mwen, nou vin avèk tout bout baton nou pou nou bat mwen lè nou pa fè lajan taks. Ban m di nou yon bagay. Men sa m bezwen pou nou konnen. Lajan an, yo rele l Advance Child Tax Credit. Se konsa yo rele l, Advance Child Tax Credit. Kisa sa vle di? Sa vle di, tande byen, Sa vle di, si w gen yon timoun oubyen w gen 2 timoun, lajan yo ta pral ba w an 2022 an, yo ba w yon ti tchotcho ladan l pou w kapab take care bill ou, pou w kapab take care lòt bagay. Men, lè w pral fè taks ou, fò w konnen ke yo te ba w nan kòb lan deja, ou p ap resevwa menm kòb yo ta sipoze ba w lan. Kidonk, kisa m vle di pa la? Gen nan nou ki pran kòb lan, gen anpil nan nou tou ki pa pran kòb lan. Share live lan paske sa m ap di an li enpòtan. Paske Ayisyen gon mòd lè yo vin fè taks nan men w, yo di w kòman fè Marjorie jwenn 7000 dola, mwen menm mwen gen 3 timoun kòman m fè jwenn 5000 dola. Ebyen Marjorie pa te pran lajan timoun yo, pa te pran lajan taks lan, pa te pran Advance Child Tax Credit lan, li te kite l pou l te pran l à la dernière minute se lè l fil taks li. Ou menm, ou gen 3 timoun, chak mwa gouvènman ap voye lajan ba ou. Ou pap ka fè menm kòb la ankò. Kite m di l ankò, e sa k fè mwen fò m di l pou nou retande l, pou l antre nan tèt nou. Paske nou menm Ayisyen, anpil nan nou, m pa di tout, depi nou tande afè lajan, nou pa gen zanmi nou menm. Depi nou tande afè lajan, tout zèl nou pouse. Ban m tou di nou, ou menm ki t ap resevwa lajan pou timoun yo, depi kounye a la, se yon advance yo ba w. Lè w fè taks ou an 2022, ou pap ka fè menm kòb la ankò. Se sa k fè yo te ba w opsyon pou te pran l oubyen pou te kite l. Men se yon kòb ki t ap vini otomatik li ye. Se yon kòb ki te vini otomatik li ye, e akoz se yon kòb ki te vini otomatik, li vini nan akawont ou otomatik. Men ou te gen opsyon e yo ba w opsyon si w pa vle pran l pou pa pran l. Sa vle di, lè tax sezon, pa vin konpare tèt ou avèk yon lòt moun. Pou di, oh, sè m nan te fè taks yon kote. E, ban m ban nou yon ti blag. Tout koze bon pou di. Nou konn Ayisyen yo, yo fò nan fè magouy. Anpil nan moun k ap fè taks yo fò nan fè magouy. Pa al kite yon moun mete w nan pwoblèm. Pa al kite yon moun mete w nan de ran avèk IRS ki pral ba w pawòl, ki pral di w non, ou te mèt fè l, m gon fason m ka fè w fè kòb lan. Pa gen tenten konsa. Blan an pa fè erè nan taks. Ou wè Ameriken, li fè erè nan tout bagay. Ou wè taks li? Ou te mèt te dwe l 2 dola l ap vin dèyè l nan men w. Se sa k fè ou wè tou, gen moun ki konn resevwa yon chèk IRS ki gen 50 santim ladan l. Paske IRS p ap kenbe kòb ou. Depi yo dwe w, y ap peye w. E menm jan an tou, depi w dwe yo, y ap vin chèche kòb yo nan men w e y ap vin chèche l avèk enterè nan men w. So, pa okipe kenn, paske sa k fè m ap di nou sa guys, tax sezon prè. Gen moun ki pral di, ah non, ou te mèt jwenn kòb timoun yo. M ka fè w jwenn ekstra kòb. Wi, yo fò nan sa. Yo di w menm kan ou jwenn kòb timoun yo, m ka fè w jwenn ekstra. Pa genyen sa. Paske yo poko di l non, paske tax sezon poko rive, men ou pral tande sa pral pase nan lari an, moun nan pral di, ah non, m gon moun ki ka fè w fè kòb lan wi. Ou mèt ki, menm kan ou te jwenn kòb timoun nan, m gon moun ki ka fè w jwenn full kredi. E pa vre. Y ap vin chèche w e y ap penalize w pou li. Baby mama drama, baby daddy drama. M bezwen tou klarifye sa avè nou pou m di nou yon lòt pawòl. Gen papa, tande byen sa m ap di nou, ki fil avèk timoun nan, ki pran l nan men manman yo, pandan yon k ap resevwa child tax credit yo. Manman yo, anpil nan yo prepare yo tou pou yo pran timoun nan nan men papa a. Epi yo pral di w konsa, ah non, timoun nan pa te jwenn kòb lan non. Wi, IRS te ba papa timoun nan kòb pou li. Ou menm ki manman an, degaje w pou pale avèk papa pitit ou pou konnen èske l te resevwa kòb pou timoun nan. San sa, si manman timoun nan te resevwa kòb, ou menm ki vin papa, w al claim timoun sa, w di l pa te resevwa kòb, epi li te resevwa kòb, ou pral gen gwo pwoblèm. Ou menm ki papa timoun nan tou, manman l te resevwa, ou menm ki manman timoun nan, papa l te konn resevwa kòb pou li. Papa l te konn resevwa kòb pou li. Ou menm w al parèt, w al bay IRS manti. Di, ah non, the kids never received child tax credit. Sistèm nan konnen l te resevwa l. Mwen menm, m pa konnen. Mwen menm se taks m ap fè. M ka just, m ka sèlman poze w kesyon an. Èske w te resevwa kòb pou timoun sa? Si w di m non, si w di m non, mwen menm m ap claim ni pou ou. Men si w di m wi, m ap make sure ke m pa claim ni pou ou. Men si m claim ni pou ou, apre, yo, se ou k ap ba, sa, paske mwen menm m fè taks lan based on what you tell me. Ok? M fè taks based on enfòmasyon ou pote ban mwen. Kidonk, si w di m tèl bagay, tèl bagay, mwen menm se li m konnen, m pa gen kenn pwoblèm, m ap just ale, m ap mete enfòmasyon ou ban m nan. Men si ou gen malè tou, ou vin parèt, ou di m, Fred, m pa te resevwa kòb lan non, m ap di w pa te resevwa kòb lan. Men si w di m ou te resevwa kòb lan, m ap make sure ke taks ou ok. Men sèlman, si w ban m manti pandan m ap fè taks pou ou, m pa responsab pou manti ou ban m. M pa responsab pou manti ou ban m si taks ou vin gen pwoblèm. M pa res, tande byen sa m di nou. Si ou vin ban m manti pou w jwenn plis kòb, ou te resevwa kòb timoun nan, ou vin di m ou pa te resevwa l, m pa responsab paske m pa te nan bank account ou, m pa t ap resevwa kòb la ansanm avè w. An nou kite sa la, paske lajan timoun yo, se yon ti lajan, gen anpil moun ki resevwa l, gen anpil moun ki pa resevwa l, men si w pa resevwa l, pa gen pwoblèm, nan 2 mwa ankò, ou pral, ou ka claim kòb la. Lòt bagay ki vin gen, guys, stimulus check! Konbyen nan nou ki t ap pare tann yon stimulus check? M te di nou, gon yon bagay k ap fèt la. Gon lòt stimulus check, yo fenk, hey! Gon lòt, share live lan, because fòk mwen bay enfòmasyon an byen. Share live lan, oh, non monchè, pa kò live mwen an sa. Oh. Bon, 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 m pote enfòmasyon stimulus lan pou nou. Nou janm tande moun ap pale de stimulus check bò isi an? M pote dènye enfòmasyon stimulus check lan pou nou, nou pa share live lan. Non monchè, m gen enfòmasyon pou nou. M gen enfòmasyon pou nou. Bon, anvan m bay gwo jeneral stimulus check lan, pou nou konnen konbyen kòb e men sa k ap fèt, ban m vire avè nou nan lòt detay. Enben, guess what? Gen anpil state ki kòmanse bay stimulus. Tande byen sa m ap di nou an. M gon news m pral bay la, se yon gwo stimulus, men kite m ban nou yon ti detay tou, paske gen state ki deside bay yon ti tchotcho, yon ti stimulus. Ebyen, nan moun yo kòmanse bay bon stimulus yo, ebyen, yon ti stimulus yo, nou gen California, depi yon fanm pa fanm California, m pa pran m avè w. Paske California konnen kijan pou l take care citizen li, ok? So, California konnen kijan pou l take care citizen li. Ebyen, California, Arkansas, Alaska, avèk yon kolonn lòt state ankò, avèk yon kolonn lòt state ankò, state sa yo kòmanse bay, depi yo bay stimulus chak mwa. Ebyen, California, gon kòb stimulus k ap tonbe pou California. Kote moun Maryland mwen yo? Maryland gon ti stimulus check k ap vini tou. Ebyen, gen anpil state ki ap bay stimulus. Mwen menm, si yon fanm ou vin pale avè m, mwen wè w e pa California w abite, m pa bezwen w nan lavi m. Paske m pa bezwen bad luck nan lavi m. M pa bezwen bad luck nan lavi m. Depi yon fanm ou pa abite California, pa vin koze ansanm avè m paske m poko sou renmen kounye a. Paske pa California, non sèlman gouvènman ap bay lajan pou timoun yo, tande byen sa m ap di nou an, non sèlman gouvènman ap bay lajan pou timoun yo, 300 dola, kout 300 dola, kout 250 dola pou timoun yo, ebyen California deside mete nan pòch moun yo tou, state California di m ap ba moun yo 600 dola. Sa vle di moun California yo gen nan men yo. Moun Arkansas yo gen nan men yo. Moun Maryland yo gen nan men yo. Men yo, moun Florida yo pa gon goud. Bon, e pòv k abite Florida. E pòv k abite Florida. Moun Florida pa gen anyen nan men yo. On kòlonn pòv yo ye. Gouvènè pa fè anyen pou yo. Moun Texas yo, se pòv yo ye, yo pa gen anyen nan men yo. Blòf. M ap tou di nou sa. Moun Texas yo pa gen anyen nan men yo. Moun k ap mennen kounye a se California, Maryland, e moun sa yo ki gen yon ti tchotcho y ap ba yo chak lè y ap grese men yo. Mwen, e sa k fè m di nou, nou tout k anba live lan la k ap vin gade m ki bo gason, ki vin sesi, ki vle ansanm avèk Fred. Nou mèt tou pa kontakte m. Se de moun m ap chèche nan moman an la. Depi w pa abite California, pa vin kote m. Depi w pa travel nurse, pa vin pale ansanm avè m paske m poko sou renmen kounye a. Se travel nurse yo paske yo di m yo gen lajan. Paske, guys, covid lan, pandan m ap pale de travel nurse ki gen lajan yo, moun sa yo travay tankou bèt. Yon moun ki gen yon fanmi, oubyen yon zanmi ki fè travel nurse, ou mèt tou rele l nan telefòn pou di l bon travay, kenbe ansanm avè l. Yo fè yon ti kòb se vre, men yo travay di. Se moun sa yo ki kenbe nou, se moun sa yo ki lopital yo, se moun sa yo ki riske vi yo. So yon moun, mezanmi, ban nou bat bravo pou travel nurse yo, mezanmi. Yo travay. Yo kite kò, yo kite fanmi yo, yo sakrifye. Mwen sa m renmen, m renmen moun k ap travay. M renmen moun ki pran risk. M renmen moun ki afwonte lavi an. Yon moun nan moman an la, ki se yon travel nurse, se yon moun ki afwonte lavi an, ki di, listen, m kite tout fanmi m dèyè, m kite kay mwen dèyè, m ap mal dòmi, m ap mal manje, pou m chèche yon lavi miyò pou pitit mwen, pou fanmi m. Tande byen. So, ou menm ki gen yon moun ki se yon travel nurse nan fanmi w, moun sa se yon ewo. Moun sa se moun sa yo ki nan sans mwen. Se moun sa, paske nou konnen mwen, m toujou ankouraje moun nan fè sa ki byen. Men lè yon moun pran yon ekstra risk, Lè yon moun pran yon extra risk to better their family, for a better life, se moun pou bay respè. So, respè pou tout Travelers ki anba live lan. Nou now, ann nou kite Travelers yo dèyè, paske ann nou pale de gwo stimulus check ki gen pou tonbe. Gen yon gwo stimulus check ki gen pou tonbe. Ki deja siyen deja. Men gen lè bagay lan siyen sekrè. But, mwen, bagay sa yo pa fè gwo news. Bagay sa yo pa fè gwo nouvèl. Men, si ou pa anba live mwen, ou pap konnen yo. M ap di nou bagay serye n ap bagay. Gen yon bagay. Guys, gen yon moun anba live lan la. Fò m ba w shout out. Sentane, m ap di nou yon bagay ki li fè lòtrejou. Lòtrejou, dam sa n ap gade a, Sentane. Li fè yon gwo, gwo jès lòtrejou. Li di m pa di sa. But m pap di sa, but li fè yon gwo jès lòtrejou. Lè m te Texas lan. Gwo jès, gwo fanm ki la. Kote l, kote l, Sentane kote w? Se yon gwo fanm ki la anba live lan. Tande, guys, bagay stimulus check sa a, li pa fè gwo nouvèl. Si yon moun ou pa rete branche anba live lan, depi nan kòmansman jiska finisman, ou pap konnen egzakteman sa k ap pase. Se sa k fè li enpòtan, lè w kòmanse gade live sa la, pou w pa di konsa, ah, m kòmanse gade live la, Fred t ap pale de anpil lòt bagay, ah, monchè, oh, mezanmi, men li, wè, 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 gon moun ki fè yon bagay anba live lan, wè, m wè se li. Wè, li ke anba live lan ankò, wi. Sentani Brice, wi. E li menm, li pa ka lòt moun. Tande, e sa k fè, lè m ap bay enfòmasyon, fò m kanpe pou m ban nou tout istwa yo, tout bagay yo. E si w pa anba live lan, m ap di nou ankò, gon stimulus check ki pral bay. Yo gentan siyen l deja, men l pa fè nouvèl, li pa fè news. E pa tout moun ki konnen l. E yo pa pale l kenn kote. E sa ke m te m di nou rete follow m. Share live la avèk yon lòt moun pou nou, pou konnen kijan pou jwenn lajan sa, paske lajan sa li pa pou tout moun. Li pa pou tout moun. Tande bagay lajan li ye. Gen yon katriyèm stimulus check ki kòmanse ap fè pale anpil. Kisa k rive? Katriyèm stimulus check sa a, yo fenk siyen l, men se pa tout moun ki kalifye. Se pa, tande byen sa m ap di nou an pou nou pa vin rele m nan telefòn pou nou di m Fred kilè y ap bay li non. Paske yo poko di kilè y ap bay li. Tande byen sa m ap di nou an. Yo poko di kilè y ap bay li. Men yo gentan di m konbyen kòb li ye. Paske lè m pran jet prive m al Washington, m al de enfòmasyon, se bon enfòmasyon m ap pote ban nou. E si, e sa ke m di nou voye sa anba live lan because bagay sa yo, li koute m kòb pou m al de enfòmasyon sa yo ban nou. Y ap bay 600 dola. Y ap bay 600 dola stimulus check. Yo fenk siyen. Yo poko di kilè y ap bay li. Li poko nan nouvèl tou. Nou gen pou nou wè se aprè l pral nan nouvèl. Men, e pa tout moun ki kalifye. Men poko live mwen sa paske share live lan guys paske m bezwen pou nou tande l. Pou yon kouzen, pou yon kouzin, pou yon matant tande l. Paske m konnen nou menm depi yo di stimulus check, nou tout pral di woy stimulus check, stimulus check. Men se pa tout moun ki kalifye pou li. So, ou bezwen konnen èske ou kalifye pou stimulus check lan? Ebyen, se 600 dola stimulus check yo pral bay pou moun. Tande, tande byen, moun ki se meat packing workers. So, se moun k ap koupe vyann, se moun ki nan bay vyann, se moun sa ki gen plizyè moun toujou, men ban nou yon gwoup moun ki pral resevwa l. Ou menm k ap travay nan yon, ou menm k ap travay nan yon, kòman yo rele bagay yo menm? Nan makèt, k ap koupe vyann, k ap koupe meat, k ap mennen nan sachè, k ap bay, k ap touye bèf, k ap touye kabrit, k ap touye kochon, k ap touye tout bagay. Ebyen, gon ti kòb prezidan fenk siyen pou ou, pou al reklame lòt semèn. The farm workers, moun yo k ap travay nan jaden yo. Oh, Fabien pase, Fabien pase Sentane avèk yon gwo, yon gwo, gwo star. Fabien ap byen frape anba live. Ou menm ki se yon farm worker k ap travay nan jaden. Paske anpil nan nou ki gen seri de manman nou, papa nou k ap travay nan jaden. Ou menm tou k ap travay nan jaden. Gouvènman an mete kòb disponib pou ou. Gon 600 dola ou pral bay. E m pral di nou kijan pou nou fè reklame kòb sa yo. Paske, kite m fin ban nou tout enfòmasyon yo pou nou konnen ki moun ki pral kalifye, ki moun k ap resevwa l. Ou menm ki se yon grocery stores workers, Ou menm k ap travay nan Walgreens, I mean, nan, pa Walgreens non, nan Publix, ou menm k ap travay, w ap travay nan Walmart, ou menm k ap travay nan grocery store, gen kòb pou ou. Gen yon kòb yo fenk siyen la, li poko pran nouvèl, se 600 dola yo pral ba w. Tande byen, kòb lan yo pral bay lan, se pa tout moun, paske gen yon lòt kòb m pral pale de li ankò, rete la, rete la, gen yon lòt kòb yo pral pale pou li ankò. Rete la. Kòb sa yo, se pa kòb, tande byen sa m ap di nou an, paske m bezwen pou nou pran sans li. Nou sonje premye stimulus check, dezyèm stimulus check yo, twazyèm stimulus check yo, kòb sa yo, se kòb yo te voye ba w dirèkteman swa 40 ou san pale anpil, san fòse. Men, 600 dola sa a, se yon kòb yo pral remèt li avèk yon òganizasyon non-profit. Oubyen yo pral bay avèk seri de gouvènman, ou menm, se ou menm ki pral aplike pou li. Yo poko di, tande byen sa m ap di nou an. Yo poko di ki non-profit yo pral bay li. But yo pral bay yon non-profit kòb sa a, yo gentan siyen l deja, guys. Nou, paske depi m fin bay nouvèl lan, li pral fè nouvèl, li pral sòti deyò. Yo gentan siyen kòb sa. Kòb sa gentan la deja. Yo gentan pase l deja. Men yo just poko seleksyone ki moun yo pral bay pou bay kòb sa. Men se yon kòb, li p ap vini sou akawont ou, se ou menm ki pral aplike pou li. Sa sa vle di? Sa vle di, rete kontinye follow Fred, paske lè yo di ki moun yo bay kòb lan, mwen menm mwen pral di nou, men ki moun yo bay kòb lan, men ki òganizasyon ki gen kòb lan, men ki jan pou nou file claim pou nou gen kòb lan. Men kòb lan gentan la deja. Kwè nou konprann sa m ap di nou an? Kòb lan gentan la deja. So, li enpòtan. Tande, Ketsia, poze, Ketsia gen koze toujou, e sa ke m di nou, rete anba live lan. Yon mwen. Ok, gon moun k ap di mo anba live lan. Moun k ap di mo an, mezanmi, li pa fè sans. Li pa fè sans, mezanmi. M pa renmen moun ap vin di mo anba live lan. So, otomatikman yon moun di mo anba live mwen, derespekte yon moun k ap follow m anba live lan, mwen p ap nice ansanm avè w. Paske ke se, ke w atake m, bon, kòm m pa, yon moun pa janm atake m, men lè w atake yon moun ki follow mwen, yon moun ki nan odyans mwen, w ap joure l, w ap di seri de gwo mo anba live lan, sa se pa definisyon live sa yo sa ye. La m pa gon mache pwason la. Se son de moun ki kalifye, ki edike, ki vin tande Fred. La pa Kwabosal. Gen seri de mo m p ap pran nan men moun, m p ap kite kenn moun vin derespekte odyans mwen la. Ke w te gen pwoblèm pèsonèl ou avèk yon moun, al rezoud li ayè. Live mwen an pa yon platfòm k ap itilize pou ap voye pwen, pou ap joure lòt anba live la. Si w te wè moun nan anba live lan, gon bagay pèsonèl ansanm avè l, se sa k fè gon bagay yo rele inbox. Ou ka al nan inbox moun nan, ou di moun nan nenpòt sa w vle. Ou ka moute sou paj ou, ou di moun nan nenpòt sa w vle. Men, vin parèt anba live mwen an pou ap derespekte yon lòt odyans, yon lòt moun ki nan piblik lan, m p ap pran l nan men pèsonn. Live sa se yon live respè, se yon live timoun, granmoun, tout moun vin tande. Nou ka bouke fè blag anba live lan, dayè m pa yon diktatè, m pa janm bloke moun. Men lè gon moun nan odyans lan, ou kanpe, w ap derespekte l, w ap di seri de gwo mo, w ap joure anba live lan, li p ap pase byen. Paske m pa gon live la, jan m di nou an, m pa gon live, yon live mache pwason, m pa gon live, m pa gon live la, Kwabosal, m gen yon live kote ke moun edike vin anba live lan, moun santi bon vin anba live lan, pou yo vin pran enfòmasyon. So, yon moun behave. M pa diktatè, men yon moun behave. Wi, yon moun behave. Pa vin anba live lan, pou ap vin regle bagay matlòt anba live lan la. Non, m pa dakò sa. Pa vin, ou gen bagay matlòt ou anvi regle anba live lan, al yon lòt kote al regle l. Men pa anba live mwen an, pandan moun vin dèyè enfòmasyon. Tande, yo debloke, yo debloke 7 milyon dola pou bay stimulus lan m ap di w lan. 7 milyon dola. Ou konprann sa m di w la? 7 milyon dola yo debloke. Men se 20 milyon dola ki gentan la disponib pou yo bay moun ki travay nan food production workers yo. So, nou gentan konnen kòb sa la, Non, moun sa gentan bloke lontan. Moun nan bloke lontan. Nou pa bezwen okipe nou, guys. Moun nan bloke lontan. So, yeah. So, food production workers yo, se yo menm ki pral gen lajan sa la a. Epi lajan sa li pral di, li pral bay avèk moun ki nan non-profit organization. And then m ap fè nou konnen egzakteman, tande, m ap fè nou konnen egzakteman kilè pou nou al dèyè kòb lan. Mezanmi, Kenner, mezanmi, gade yon jan l ap anvayi m. Oh. Genlè live la se pou mwen avèk Kenner li ye. Yon moun ap fè pwomosyon ba live mwen konsa. Lòt bagay m pral di nou, guys. Share live lan because se sa m bezwen di nou. Kenner, w ap spam live lan, souple, fè yon ti poze, fè yon ti poze. Ou share twòp. Tout moun gentan wè enfòmasyon pase an. M gentan fè l pase pou ou deja. So, ou share twòp pa anba live lan, sa pral vin, w ap spam live lan. Wè, m di l non, li kontinye ap fè l toujou. Li pa tande m non, guys. Nou wè, ou wè sa m ap di nou an? Li kontinye share, li kontinye share bagay lan, m di l non, li pa tande m. Pa fè l. Wè? Wè? Wè, kon l fè l ankò, m ap bloke l. Paske m di l non, li pa tande. Wè, wè, kon m di l non, li pa tande, m di l non plizyè fwa, li pa tande, lè l wè konnen w pral fè m bloke w. Because gen moun ki anvi tande enfòmasyon, gen moun ki anvi li, gen moun k ap fè bon kòmantè. Gen moun k ap fè bon kòmantè. So, lè w ap fè kòmantè sou kòmantè sou kòmantè sou kòmantè, menm kòmantè w ap fè, w ap fè, w ap share menm bagay lan. Sa vin fè gen seri de moun ki lost. Paske Fred toujou di sa, lè Fred ap fè yon live, e pa sèl li menm k ap, mwen menm k ap pale, men gen moun k ap fè bon kòmantè tou. E gen moun k ap swiv bon kòmantè yo, paske tout moun ki la yo, se son de moun ki, jan m di nou an, ki edike, ki vin la, ki vin de enfòmasyon. So, kòmantè yo enpòtan anpil. So, lè ou menm yon grenn moun, se kòmante, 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 yo rele sa spamming. So, w ap spam live lan. Li pa bon. Guys, gen yon bill ki nan House lan kounye a la. Tande byen sa m ap di nou an. Gen yon bill ki nan House lan kounye a la. Enben, nan bill sa la a, gen anpil repibliken avèk anpil demokrat ki ap gade pou yo wè èske ap gon gwo stimulus pou tout moun. E sa k fè m di nou m gen enfòmasyon pou nou tout. Ebyen, sa k pase? Wè, mwen di anivèsè, happy birthday, Papi Fred. Sa k pase? Gen yon bill yo rele infrastructure bill. Infrastructure. Tande byen. Infrastructure bill. Se li menm k ap fè pale anpil kounye a. House lan gen pou l siyen l. E bill sa konbyen, chif yo tèlman gwo, m pa ka repete yo. Men konbyen bilyon, konbyen mil, konbyen, si m te gen bagay m t ap di nou. Nou mèt gade pou nou wè, l ap wè l make infrastructure bill. Se li menm House lan gen pou travay. E se nan kòb sa a, moun yo ap voye je pou yo wè èske ap gen at least yon 2 bilyon ki la pou yon stimulus. Ebyen, gen anpil moun k ap pare tann yon stimulus, but infrastructure bill la, tande byen sa m ap di nou an, li te sou tab lan maten, I mean, yè swa, paske yè swa m te fatige, li te sou tab lan yè swa, m pa t gentan wè sa l te gen ladan l. M pa t gentan wè si l te gen yon stimulus check ladan l. Men, genyen yon infrastructure bill ke y ap travay sou li e yo gen pou apwouve l, maybe nan weekend nan, maybe next week. Tande sa m ap di nou an byen, sa m ap di nou an se enfòmasyon m ap ban nou. Pou nou byen tande sa m ap di nou an. Infrastructure bill lan, House, li gentan prezante devan House lan, yo pral siyen li. Li gen anpil lajan ladan l. Lajan pou yo fè wout, lajan pou yo fè pon, lajan pou yo fè kòl lòt gwo bagay. Telefòn mwen, Jezi. M ap di gentan di nou sa k te nan infrastructure bill sa a. Li gen anpil gwo koze ladan l, nan infrastructure bill sa a. Se bay bilyon, se kout 60 billion k ap pale. Se kout 80 billion k ap pale ladan l. Men nou pa bezwen anpil, nou sèlman bezwen 3 bilyon pou stimulus. So, lajan sa a, se li menm k ap pale la kounye a la. Yo di tout gwo kòb sa pa ka pral bay nan infrastructure. Lajan sa a gen yon 45 milyon ki prale pou electronic cars. Gen yon kòlonn lòt gwo bilyon ki prale al fè lòt bagay. Se pi gwo bill Amerika pral vote pou ane an oubyen pandan, se pi gwo bill tou yo pral vote pandan tout gouvènans Uncle Joe. Yo rele l infrastructure bill. Se li menm ki pral defini desten peyi an. Se li menm ki pral di, where are we gonna be in 2000, 2040, 2042, 2050. Se li menm ki pral di konbyen wout, konbyen bagay yo bezwen. So yo rele l infrastructure bill. Tande byen sa m ap di nou an. Ebyen nan infrastructure bill lan, yo di konsa, ebyen y ap voye je pou yo wè èske gon ti tèt stimulus ladan l. Ebyen se nan kòb sa mwen menm, fò m retounen Washington pou m al gade èske yo pa pale de stimulus lan ladan l. E gen anpil repibliken, gen anpil demokrat ki vle pou yon lòt, pou li ta include yon lòt stimulus check. So nou pral gade pou nou wè guys, ansanm, èske ap gen yon lòt katriyèm gwo gwo stimulus pou tout moun menm jan l te pase an, oubyen non. E sa k fè m di nou, rete follow paj sa la a, pou m fè nou konnen egzakteman kisa ki pral fèt nan infrastructure bill lan. Infrastructure, infrastructure. M pa ka di bagay lan byen, men tout moun konprann sa m vle di lan. Infrastructure, men m plis pale sou lang, bagay lan vin ban m plis pwoblèm. But bagay lan se infrastructure. So, bill for infrastructure an, nou mèt Google si nou vle, nou mèt al gade l fè rechèch sou li si nou vle, yo rele l infrastructure bill. So, nan infrastructure bill sa a, se li menm ki pral fè nou konnen èske gen yon lòt katriyèm stimulus. Èske sa k pral pase? Sa vle di, men, rete branche. Lè m jwenn enfòmasyon, gen 3 enfòmasyon m gen pou m vin avè l pou nou. Bon, se poko kounye a paske yo poko available. Se ki òganizasyon y ap bay kòb lan pou n al claim kòb pou farmers, pou grocery workers yo. Fò nou konnen ki kote kòb sa prale. Epi m gen enfòmasyon m pral chèche ankò pou nou de infrastructure bill lan, kilè l ap tonbe, kilè li siyen, kisa k ladan l. Ah, wè, moun, ah, wè, men gen tab, wè, 1.2 trillion. Wè, e sa m ap di nou an, gen moun, e sa ke m di, live sa la, se yon live, moun ki edike, moun ki fè enfòmasyon. E men yon moun ki te ban m konbyen kòb li ye. Gen youn ki se 1.5 trillion, epi gen youn ki se 3.5 trillion. Sa vle di anpil lajan, depi nou wè trillion, nou gentan wè se yon chif kalkilè, pa gen anyen, lè yo di trillion, se anpil lajan li ye. Men, sèl sa nou bezwen ladan l, nou bezwen 2 bilyon pou stimulus sèlman, oubyen 1 billion for stimulus check sèlman. Nou pa bezwen anpil. Men se anpil trillion li ye. Mèsi pou enfòmasyon an. E sa ke m te di nou, Google, li disponib, infrastructure bill. House lan gen pou l vote l, depi House lan vote l, and then of course Sena pral vote l, depi Sena vote l, epi otomatikman, yo pral pase l, pou yo lonje l, pou yo fè pas lan ba Uncle Joe, pou Uncle Joe fè gòl avè l. Men, fòk mwen di nou, m pral veye l de prè, pou m wè èske l pa gon katriyèm stimulus ladan l, paske gen anpil moun ki vote pou yon katriyèm stimulus, gen anpil moun ki vle yon katriyèm stimulus. So, n ap gade pou nou wè ki jan bagay yo ap prale. Mezanmi, se te yon plezi m te ansanm avè nou. And then pou moun ki pa fè konesans ansanm avè m pou la premyè fwa, because m gentan gen anpil moun, se premye fwa yo wè moun nan, moun vizaj sa la a. Non mwen se Fred, mwen m se yon realtor, mwen m se yon tax preparer, and then mwen m se yon credit repair expert, which is what? Which means what? Nenpòt pwoblèm ou gen nan bagay sa yo, mwen kapab ede w. Nimewo telefòn mwen se 407 429 1676. Ban m di l an kreyòl, 407 429, wait, 429 1676. Mezanmi, m pa kwè se sèl mwen ki gen pwoblèm sa la, bay nimewo telefòn mwen an kreyòl lan. Li pi fasil pou m bay nimewo telefòn mwen an anglè ke mwen bay nimewo telefòn mwen. E pa sèl mwen ki gen pwoblèm nan, wi. Nou tout gen pwoblèm nan sou live lan. Bay nimewo telefòn nou an kreyòl sa pa fasil. Bay nimewo telefòn nou an kreyòl li pa fasil. Mwen menm pou m bay nimewo telefòn mwen an kreyòl li pa yon bagay ki fasil pou mwen menm. And then jan m di nou, nimewo telefòn nan se 407 429 1676. Antouka guys, se te yon plezi m te ansanm avè nou. And then of course, mwen gentan gen 700 moun sou live lan. Make sure ke nou share li avèk yon pwochen nou. Fè konnen sa k ap pase, kisa k ap fèt, kijan lòt stimulus lan ye. Non, se 1676. 1676. So, pou yon lòt pwochen nou konnen egzakteman sa k ap pase, share live lan. And then guys, se te yon plezi m te ansanm avè nou. And then, nou konnen kisa pou nou fè deja anvan n ale, mete love anba live lan. Mezanmi, m gen 500 moun k ap gade m pou kounye a la, 600 moun. Men m ta vle, lè m kite live lan, pou m jwenn 600 love anba live lan. M pa bezwen 500, m pa bezwen 300, m pa bezwen 400, m bezwen 600 love anba live lan. Mete love anba live lan. Mete love anba live lan. M ale, and then nou tout konnen deja m renmen nou tout, and then of course, m bezwen love mwen back, ok? Menm love mwen voye ban nou an, mwen bezwen love lan back pou nou banm plis enèji pou m al dèyè enfòmasyon pou nou. Antouka guys, m gen pou m al Washington lòt semèn, and then lè m rive lòt semèn m pral Washington, m pral dèyè plis enfòmasyon, plis enfo, pou m konnen egzakteman èske n ap gen yon lòt stimulus check, èske n ap gen yon katriyèm stimulus, yon gwo katriyèm stimulus check. Men jan m di nou an, moun workers yo, grocery workers yo, moun ki travay nan jaden yo, manman nou ak papa nou, oubyen anpil lòt moun ki travay nan jaden, and then moun ki travay nan meat cutting yo, and then moun sa yo gon stimulus check k ap vini pou yo. Pa ret tann li, l ap vini, li fenk siyen an sekrè, pa gen moun ki pale de li, but otomatikman l ap vini. Guys, mwen renmen nou tout, n ap wè ankò nan yon lòt live. Ciao!